Bonjou tout moun, kijan nou ye? M gen lontan m pa poste sou chanèl sa, sa fè lontan, lontan, so eskize m. But jodi a m te vle montre nou jan m fè yon bon ti ze ayisyen. So, paske poutèt viris kowona sa, se lakay mwen m ap travay. So, kounye a m pran yon ti poz nan travay, m pral fè yon bon ti ze ayisyen nan jan pa m. M ap montre nou kijan mwen menm mwen fè l. Sa se piman, epis, tomat, zonyon, tout sa m pral itilize, m just ap montre nou avèk yon ti sitwon tou. So, just gade jan m pral fè yon bon ti ze ayisyen. Konnen, sa e jan m fè ze pa m. Chak moun gen sans pa yo, men konsa m fè ze pa m. So, fò w retire jèm nan ze yo. Depi w ap fè ze, ou konnen ayisyen, make sure w retire ti bagay blanch yo, ti jèm yo. Ayisyen rele l jèm. So, just gade jan m ap fè l. Si ou menm, ou ta vle fè l konsa tou, men nan jan sa m renmen l. E nan jan sa mwen ap fè l. So, m ap just gade sa m ap fè a. So, sa se manje m manje pou lunch, pou dejene. M pa manje lè maten, m just bwè yon te lè maten. But kounye a li bò zòn midi yo, so m pral fè yon bon ti ze fri. Ou konnen fò w mete yon ti sitwon pou l ka pa santi di, pou retire sant ze a. So, m met yon ti epis. Ti epis blende mwen fè. Epi sa yon ti piman li. Sa se yon piman. Li yon ti jan, li pa tèlman pike non, men m renmen l anpil. Li ba manje a yon bon ti gou pike. Sa k fè m mete anpil paske mwen menm fò l, si m pa pran gou ti piman ladan, m p ap ka manje ze a. Kounye a sa yon ti epis li ye, yon ti epis melanje, li bay manje. Ou ka mete l nan vyann, nan diri, nan ze. Epi ti epis wouj sa, li just ba l yon bèl ti koulè. Li pa tèlman sale non. Li just bay manje a, li rele goya. Goya seasoning. Li just bay manje yon bèl ti koulè avèk yon bèl ti gou tou. Apre sa, n ap bat li, make sure nou byen bat ze a pou tout bagay yo ka melanje. Bat, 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 bat. Se pa mwen k pral manje tout ze sa non, m pral bay moun ladan tou. So, m pa ka manje 4 grenn ze pou kò m. So, m fè 4 grenn ze, nenpòt nou 3 k pral manje ladan. Epi m ap mete yon ti sèl, sa se yon sèl woz, sèl sa li pi bon pase lòt sèl blanch yo, sa pi natirèl, li pi bon pou sante w tou. So, m mete yon ti sèl tou piti, pa anpil, m pa vle l twò sale. Epi, paske m pa mete twòp sèl, paske m te gentan mete ti epis yo, nou te wè m te mete talè a. So, m mete yon vye ti kal sèl tou piti. Kounye a, m pral lave tomat yo, paske m renmen mete ti tomat nan ze m. M renmen vejetab anpil, m renmen zonyon, tomat. Depi yon bagay se vejetab li ye, m renmen l. So, m renmen mete ti tomat sa yo, yo rele yo cherry tomatoes, m renmen mete yo nan ze m. M just ap lave piman yo kounye a, m pral kale zonyon, lave yo pou m ka rache yo. Yon ti ze tou fasil li ye, li pa konplike, sa e nan, chak moun gen jan pa yo fè afè yo, so m pa vle moun ap di, oh e pa konsa w fè l, mwen menm konsa m renmen l, e konsa m fè l. Gen moun ki konn mete hot dog, gen moun ki konn mete lòt bagay, mwen menm m pa manje vyann, so e sa k fè wè m pa mete okenn hot dog, oubyen gen moun ki konn mete sosis, gen moun ki mete aran. M manje aran wi, but m just p ap mete anyen ladan, m just se konsa m ap manje l paske li trè senp. Kounye a m mete yon ti lwil cho. M kwè tout moun la ka konn fè yon bon ti ze. M mete yon vye ti kal epis, ti rès epis ki te rete nan bòl la, paske m te gentan mete epis nan ze a deja, so m pa mete anpil. Epi, m just ap fri zonyon yo, fri piman yo ansanm. E lè m rive la, m wè m pa t mete ase piman wouj. Paske m renmen piman wouj anpil. So, ou wè m ale, m al pran lòt, m ajoute ankò paske m wè pa t gen ase piman. Paske se yon bagay m renmen anpil. M renmen pwavwon anpil, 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 anpil. So, m ajoute pi plis piman. Kounye a, mete ze w, kite ze w fè yon ti fri anvan w vire l. Kounye a, ze a kòmanse fè yon ti fri, kounye a nou pral ajoute tomat yo. Sa k fè m ajoute tomat yo an dènye, paske m pa renmen lè tomat yo kraze fri anvan, yo tounen dlo. So, e sa k fè m ajoute tomat yo an dènye. M pa renmen lè yo kraze vin mou mou mou. So, e sa k fè w wè m kite l, m ajoute l. E konsa m renmen l. So, sa k fè m ajoute l konsa. Kounye a m just ap brase ze a pou tout pati yo ka fri, pou tout ka kwit. Ou wè jan ti ze a parèt bèl. Ou wè l gen yon bèl ti koulè. Ti epis wouj m te mete a, li ba ze yon bèl ti koulè jòn. Kiyès ki vle? Nenpòt moun ki vle yon ti kal, mete yon kòmantè anba, epi m ap voye pou ou. Voye adrès ou pou mwen, m ap voye yon ti ze pou ou. Epi, m ap voye, ou wè ti ze a jan l parèt bèl? Ki moun ki pa ta vle manje ti ze sa? Li parèt bèl, li parèt gou, e l gou tou. Li gen anpil vejetab ladan, li byen bon pou sante. M pa manje labannann non, paske m pa renmen bannann bouyi. M konnen Ayisyen t ap manje labannann oubyen yanm. Mwen menm m se yon moun, m pa renmen viv. So m just manje l ak yon ti pen. Ti pen sa yon bon pen li ye, li natirèl, epi l bon tou, li pa gen twòp fat ladan. So, mèsi, kòmante, renmen videyo a, pataje, epi n a wè ankò. Bye bye.